Limenna sot nan pèp. Hey G-fam, welcome back to my channel. Videyo jodi a guys, se yon ti videyo kote ke mwen vin montre nou kèk bagay mwen t achte. Oh my God, yes, m t al nan pèpè. M t al nan pèpè, gon store mwen te ale dènyèman avèk yon ti dam mwen byen. So li te mennen m nan store pèpè a. So lè sa yo te gen 50% off. Ok? So yo te gen bèl ti bagay anndan. Ou konnen mwen menm depi Ayiti m te konn renmen. Bon, pou dayè, bon, fò m byen di nou sa. Ayiti, lè m te konn Ayiti, se pèpè prèske m te konn mete paske m pa t renmen bagay nèf, m pa t renmen bagay mez yo. Tankou la, mayo nèf, bagay jean nèf, Chinese yo konn toujou fè, sandal nèf, bagay yo k ap dekole nan pye yo. M te pito ale nan pèpè, nan mache Taba, anba lavil, m te pito ale nan pèpè, olye mwen te mete bagay nèf sou mwen. So, lè m vini isit kounye a la, gen plizyè store, bagay ou ka achte, bèl bagay, bèl bagay ou mete. But, m konn toujou ale nan pèpè, paske m konn toujou ap achte bagay voye Ayiti. M konn toujou fè sa. Men, mwen vin aprann ke kote l te mennen m nan, m te wè te gen bèl ti bagay, te gen bèl, m renmen al nan pèpè sa, paske gen bèl bagay pou dekorasyon, pou kay, gen liv, gen veso, gen tout bagay sa yo. Ok? So, m ale lòt bò an, mwen yon pakèt bèl bagay, yo te gen 50% off. Mezanmi, pou bay Black Friday sa, yo gen sale depi jodi a mèkredi, ok? Jodi a mèkredi yo gen sale. So, mwen di, oh! Ban m al achte kèk bagay, kèk bagay pou dekorasyon, kèk bagay pou kay. Konsa tou pa janm konnen m ka jwenn kèk bagay pou mwen pou mete, kèk ti rad, paske mwen jan m di nou an, m pa gen pwoblèm avè mete pèpè, ok? Kòm mwen se nan peyi etranje m ye, mwen ap viv, m pa ka di m pral nan pèpè m al shopping pou mete rad sou mwen, ok? But, si m al nan pèpè m al achte kèk bagay pou kay, kèk lòt bagay, mwen wè yon bagay mwen renmen, sitou si l gen non, mwen toujou ap tcheke non an, sitou si l gen non, m wè l nan pèpè, m kouri pran l, ok? M pa gen pwoblèm pou mete ankenn bagay. So, mwen menm, se Ayiti m t ap viv. So, ban m stop pale, ann kòmanse avèk ti videyo a, ok? So, m te kòmanse fè vlog pou nou anndan, m te kòmanse filme. M se yon moun lè m ap gade bagay m pa renmen pou m ap twouble, lè fini tou m konnen se pèpè, m te wont filme anndan, te gen lòt moun tou ki t ap achte, e pa tout moun ki gen dwa renmen ke figi yo ap parèt nan youn nan bagay, you know. So, m di, ah, ban m bay vag avèk vlog lan. M ap fin achte, m ap fè yon ti videyo tou kout, epi m ap fin achte, m ap vin lakay, m ap montre nou sa m achte, ok? So, jan nou wè lakay la, tèt anba, m ap clean, m ap fè netwayaj pou Christmas lan. So, demen si Dye vle se Thanksgiving, epi mwen, m te soti, m al achte kèk bagay, mwen di, ban m fè videyo a pou m montre nou, piske m pa vrèman gen videyo pou m poste sou chanèl la, m pa vrèman gen tan pou m poste an videyo, timoun yo pa la, timoun yo al lekòl, so mwen di, ban m fè ti videyo sa pou nou. M panse yo gen demi jounen jodi a. Aliana sèlman gen demi jounen, bebe pa gen demi jounen. So, ok, so make sure nou like videyo sa, abone avèk chanèl la, epi pa bliye kòmante fè m konnen kiyès nan nou lè nou te konn Ayiti ki te konn al nan pèpè, ok? E kiyès nan nou ki still al nan pèpè isit. Ok, so, premye bagay m ap montre nou la, se bèl ti pilo sa. Ok, bèl ti zòrye sa. Li vrèman bèl. Li te 5 dola, 4.99. Imajine w m peye l 50% off. 50% off. Li vin vini 2 dola 50 konsa. Vrèman bèl. Vrèman cute. M ka dekore, m panse m ka mete l nan salon an. M poko konnen, m just ap dekore, ok? Yon lòt bagay ankò m achte, guys, se bèl ti pye sapen sa. Yo rele yo pye sapen. M pa konnen si m byen di l, men m konnen yo rele Christmas, Christmas. M konnen yo rele yo Christmas tree. So, li gen sa konsa la, lè m ploge li mache, li vrèman bèl, epi li gen lòt ti dekorasyon ladan. Li vrèman bèl. Pri li se te 6 dola, 5.99. M achte l demi pri, like 50% off, m peye l 3 dola. Li vrèman bèl, vrèman cute, ok? Mwen renmen achte bagay kay nan pèpè anpil. Bèl fo flè sa, mezanmi, m achte li. Li te vann 5 dola, m achte li 2 dola 50, ok? Li vrèman, vrèman bèl. M pa ko konn kote m pral mete l. But, fò m byen di nou tou, guys, m ap clean yo, sa m pa ka lave yo, m gen spray, m gen bon spray ki ka dezenfekte yo, m ap spray yo, bagay sa yo, anvan ke mwen ranje yo. Dayè se clean m ap clean kay lan, m pa gen pwoblèm avèk okenn bagay la, m ap just clean yo, m pa gen pwoblèm. Ok? Ok, so m achte sa, sa se pou bagay bathroom. yon bèl ti kapèt pou mete atè nan bathroom. Ou ka mete l nenpòt kote, li vrèman gwo. Li vrèman gwo. M ap chache pri a pou nou. Ok. Pri a te 3 dola. Pri a te 3 dola, m achte l 1 dola 50. Ok. Vrèman bèl. Mwen renmen koulè a. Epi li an bon eta. Li an bon eta. So, lè m fin lave l la, m ranje l nan bathroom nan, oubyen nenpòt kote m vle ranje l la, bagay malè nèt. Ok, so, next bagay m achte ankò nan pèpè a, pitit. Wi, nan pèpè a, se pè rido sa. M achte, m panse mete l nan chanm nan, paske l pral avèk chanm nan. Men ni, depi w wè m montre nou sa, nou gentan wè ki rido. Li long anpil, wè. Li long anpil, anpil, anpil. Li vrèman bèl. Li se 2 grenn, 2 grenn. Wi, li genlè pli, oh! Li plizyè, wi. 4 grenn. Li 4 grenn. Oh, wow! M pa t konnen, m panse se 2 grenn li te ye, wi. So, li 4 grenn. M achte, ban m gade pri a pou nou. Ban m chache pri a pou nou, guys. Oh, oh, pri a anfouye. Ok, m achte l 6 dola. Ok, 6 dola. Non, m pa achte l 6 dola non, li te vann 6 dola, m achte l 3 dola. Pou 4 grenn rido sa, byen bèl, byen fre. E depi nou wè stil sa yo, nou gentan wè ki rido rido sa ye. Like, lè w mete l, li vrèman bèl. Se prèske menm dizay la m gen nan chanm nan la. Si w gade apartment tour m nan, bagay m te fè l lontan. M sipoze refè yon apartment tour pou nou, wi. But, yeah, men la pou m lave, pou m clean li, epi pou m ranje l, pou m byen lave l, m clean li, pou m clean kay lan, m ranje l nan chanm nan. Frekan a frekan pou di se nan pèpè. Ok, mezanmi, limena sot nan pèpè. Yon lòt bèl rido ankò m achte, prèske menm bagay la ankò, ki se 3 pè. Sa se te 4 grenn ki se 2 pè li ye pou 3 dola. Sa li menm se 3 pè li ye. 6 grenn. 6 grenn pou 3 pè. Ok, men ni, menm longè a. Sa m panse mete l nan salon an. Wè? M t al chache rido nan TJ Maxx pou ki pral avèk koulè dekorasyon m pral fè nan salon an. Prèske koulè sa. Koulè sa pa fin atire. M t ap chache yon koulè chèz sa paske chèz sa yo nouvo. M achte nouvo chèz salamanje. Nou konn koulè chèz salamanje m yo deja. Se koulè zibwa yo ye. Tankou, m pa konn kijan m ka di l an kreyòl non. Men m te bezwen koulè sa. Men m wè koulè sa prèske atire menm koulè an, m pran l. Ok, mwen pran pou salon an, epi m pran pou m mete pa dèyè m nan tou. Dèyè a gon ti rido tou kout anlè a. M panse chanje l, m poko konnen. So, m achte 3 sa yo. Se sa sèlman k te genyen. So, m al gade ki pri yo. M kwè se 3 dola m achte l. M achte l tou, wi. Yeah, 3 dola m kwè m achte l, wi. But ban m chache pou nou. Yeah, m pa wè pri a, but 3 dola, menm pri a, menm pri a m achte, m achte, m achte. E li pi plis, ouch, li pi plis ke ble a, wi. Yeah. Apre sa, lòt bagay m achte ankò, se bèl bòl sa. Mwen renmen achte bagay kay nan pèpè anpil. Yo pa vann chè nèf tou, non. Men nan pèpè a, like, ou pa konnen se paske m konn abitye al Ayiti, m gon feeling nan gade bagay nan pèpè. E dèfwa ou toujou jwenn, gen de seri bagay ou ta jwenn nèf tou nan store, byen bèl bagay fre nèf tou. Men lè w ap gade nan pèpè a, ou di, kote bagay sa yo ye? Paske lè m ap chache, lè m ap achte nan nèf, m pa konn janm jwenn yo, m pa janm wè yo. Kote yo ye? Kòmsi m ta di w pèpè a se yon seri de bagay moun yo, like, moun yo achte, like, lòt kote. W ap jwenn lòt seri bon bagay, and then w ap jwenn, ah, bon bagay seri nèt. Gade yon bèl ti bòl m achte ki gen 3 plas, m ka pote manje m al travay. Lè m di w bon bagay lan, bon bagay. Epi li vann 2 dola sèlman, wè. 2 dola. M achte l 1 dola paske 2 dola k sou li, 50% off. 1 dola m achte l. Ok? Sa ankò, 1 dola. Bagay tankou pou mete, like, salad, ti bagay. On je bòl ankò. Sa gen 3 dola 99 sou li. Ti bòl. M achte l half, demi pri. So, m achte l demi pri. Lòt pil je sa yo ankò, m achte yo 6. 6 pou 2 dola. Yeah. Li te vann 4.99. Li te vann 4.99. So, Apre sa, yon lòt bagay m achte ankò, se ti sa m achte, li te vann 2 dola, m achte l 1 dola, a tout ti tas li. A tout ti tas li. Se yon moun vin la, m ofri yon ti bagay, yon ti kafe, yon ti drink. M renmen koulè a. Wouyy, gade yon fanm Jezi. Ou pa Ayiti la non, gade sa. Ayiti, bon m mache Taba. Bon m ba lavil. M konn fè jounen nan chache nan achte pèpè. Ok, bèl tablo sa guys. Bèl tablo sa ki gen bagay ki kole dèyè l. Mezanmi, bèl koulè. M achte li. Li te vann 3 dola. Demi pri. Li te vann 3 dola, m achte l. Oh. 1 dola, 1 dola 50. M achte l 1 dola 50. De se de yo ye. Se de yo ye. Bèl bagay. Si nou pa gen pèpè bò lakay nou, nou ret isit, nou pa gen pèpè bò lakay nou, nou poko konn sa ki bon. M konnen anpil nan nou gen dwa di, oh mwen menm m pa nan pèpè, men menm depi Ayiti, m di nou m pa t janm te konn mete bagay nèf sou mwen. M konn met bagay nan pèpè. M konn jwenn yon seri de bèl jean, bèl mayo, bèl bagay. Paske m pa renmen lè m gon bagay sou mwen, bagay nèf yo, men sa m pa t renmen avè yo. Jip jean, pantalon jean, like, mayo plizyè koulè, sandal plizyè koulè. Lè w gade w wè sa sou moun nan, w wè l menm sou moun nan. Like, pifò moun gen menm bagay lan. Tout kote w ale w wè menm moun bagay, menm bagay lan. But pèpè lè w gen l sou ou, li difisil. Epi depi Ayiti m konn mak rad. Depi Ayiti m konn mak rad paske depi Ayiti m konn ap wè yon seri de bon, m konn ap jwenn yon seri de bon mak. Bon mak Michael Kors. Like, pakèt bon mak m konn ap jwenn, bon mak m konn ap jwenn nan pèpè Ayiti. Lè m vin isit ankò, se pi mal. E sa fè w wè, lè m al nan pèpè, menm si se bagay kay, m plis renmen al nan pèpè, m p ap ba nou manti. M pa di m mete rad pèpè isit non. Men lè m al nan pèpè, m al achte bagay kay, m renmen achte bagay kay nan pèpè anpil. Lè m al nan pèpè, m al achte bagay kay. Lè m di nou bagay kay lan, tankou bagay vesèl, dra, rido, bagay sa yo. Lè m ale nan pèpè m jwenn yo. Mwen, si m ap gade rad la, imajine w, gade yon bèl ti rad m achte, ki se Ralph Lauren, ki se yon bon mak. Mak sa ye, li te vann 18 dola, m achte l demi pri. Ok, m achte l demi pri, yon medium, wè, Ralph Lauren. Yon bèl wòb sware, wè, yon bèl wòb long. Li vrèman bèl, epi nwa fè m byen anpil. Se yon rad m ka al nenpòt kote m vle avèk li. Wè, yon bèl wòb, li long, long, long anpil, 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 like. Wè, li bèl, li bèl anpil. So, m pran l, m peye demi pri pou li. Se konsa m achte. M pa pou di m pral lòt bò a, m pral shopping, but depi m parèt m jwenn kèk bagay, bèl bagay, m p ap kite l ale, ok? So, sa se yon lòt wòb ankò. Imajine w, yon bèl wòb jean ki gen tout ti sentiwon li. Pou m pase nan senti, men sentiwon an la, yo mete l nan sa pou l pa t pèdi. Ki mak ou konnen li ye? Gap. Gap se yon bon mak li ye. Si n ap viv isit, n ap konnen. Gap se yon bon mak, yon bon mak li ye. Li te vann 8 dola, m achte l 4 dola. W a imajine w. So, se konsa m achte nan pèpè, guys. Se konsa m achte bon bagay nan pèpè. Ok? M achte bon bagay nan pèpè. M pa pral nan pèpè, m pral achte bagay nèf, m pral achte, like, tankou bagay ki pa bon k ap chire sou moun. M achte bon bagay nan pèpè. Ok? So, sa se yon bèl jip jean. Bèl jip jean. M di, oh, m pa ban nou manti, guys. M pa gen anpil jip jean. M ka gen youn oubyen de. Plizyè fwa m ale pou m achte jip jean, yo toujou twò, m toujou jwenn ki twò piti pou mwen. Like, m pa vrèman, fò m achte yon gwo size ki bon pou mwen paske jan dèyè m long lan, jip jeans lan konn kraze dèyè m, m pa vrèman, li pa vrèman bon pou mwen. So, sa se yon size 11 li ye. Sa byen bon pou mwen, byen nòmal, epi li gon bèl ti sentiwon ladan ankò. Li te vann 5 dola, m achte l 2 dola 50. Bèl bagay. W a imajine w, pitit. On lòt jip ankò m achte. Li gen, m byen kwè li gen dragon. Li gen foto dragon ladan. Wè, bèl ti jip nwa. M renmen stil, m renmen stil rad sa. M renmen stil rad ki stretch, ki stretch. Ki stretch. Ah! M renmen stil rad ki detire. Ok, m renmen stil rad ki detire. Wè, li gen, m gentan konnen l ap fè m byen. Koulè a ap fè m byen. So, m renmen stil rad lè m mete yo m alèz nan yo. You know. So, li te vann 4 dola, m achte l 2 dola. Bèl bagay, bèl, bèl bagay. Yon lòt bagay ankò m t achte, se bèl ti kot sa. M renmen koulè a anpil, anpil, anpil. Li se yon size large. Li te vann 15 dola, m achte l demi pri. Ok, m achte l demi pri. Ban m zipe pou nou. Ok, so, sa m achte ankò? Sa m achte ankò? Oh, gen lòt bagay la toujou. Oh, yeah. Wè? Bèl ti kot. Men m ta swete yon lè m al nan pèpè pou m mennen nou avè m. Dènyèman, anvan m te kòmanse poste, paske m kòmanse poste, m kòmanse poste videyo sou chanèl la depi an June, an jen. M kòmanse poste videyo sou chanèl la an jen. Anvan sa, m te voye, m te achte pakèt bagay m voye Ayiti. Si se te nan moman sa, m pa t janm te fè videyo pou m te montre nou, pou m t al nan pèpè. Gon yon kote m konn ale nan pèpè m achte bagay Ayiti, se pa, like, se peze yo peze ou pran pa bout sak, and then ou peze ou achte pitit. Ou pa mande m koze pitit. Limena sot nan pèpè! Sa yo, sa se ti bòl tou m achte. Ti bòl sa yo se prèske menm pri. 2 dola konbyen m achte? 3 dola? M achte yon pakèt. Sa se pakèt pil, pil jwèt m achte pou Aliana. M pral lave yo. Sa e nan sa l soti. M pral lave yo pou li. M pral lave yo pou yo byen, byen clean. Tankou la, wè, sa te vann 3 dola. Yo pi, wè kijan yo mete yo, mete yo nan ti sachè. Yo mare yo byen bèl. Sa te vann 3 dola. M achte l. M achte l an demi pri. So, vrèman bèl, vrèman cute. Wè, 3 dola. Yeah, m pa kwè, m pa kwè, m pa, sa yo pa t nan sèl non. Jwèt yo pa t nan sèl. Sorry guys, jwèt yo pa t nan sèl. Sa 2 dola. Yo gen pakèt, like, li gen pakèt bèl ti desen, bagay Disney. Bagay Disney ladan, pakèt bèl ti poupe. M pral clean yo. Men sa m renmen ankò. Ti, m pa konnen si nou konn, ban m ouvè sa pou m montre nou. 3 dola sa te vann, 2.99. M pa konn wè si nou konn gade ti fim sa. M pa konn, m bliye non fim sa wi, but fim sa kote ke moun sa ti. Oh, zèl sa kase. M kwè e konsa l ye. Wè, men yo. M kwè nou konn gade ti fim sa. Paske m ap gad fim, m konn gad fim sa lontan. Ok, apre sa, sa se ti bagay mwen achte pou li. Fò m, m ap clean yo. Sa yo se, yo gen bagay LOL Surprise Baby ladan. Yo gen sechwa. A yo gen pakèt bèl ti bagay. L ap renmen, l ap renmen. M ap lave tout pou li byen bèl. L ap renmen. Oops. Gon lòt bèl poupe ankò wi m ta m achte pou li. Tout, tout se, like, tout se bèl ti bagay. Bèl ti poupe, bèl ti bagay. M pral lave yo byen lave pou m ranje yo. Ban m ouvè yo pou m montre nou. Pou m ranje yo tankou yon kole, tankou yon koleksyon pou li. Pa wè? Pou m ranje yo tankou yon koleksyon pou li. Paske li renmen sa anpil. M konnen gen moun ki pa kite pitit yo jwe avèk bagay sa yo. But m pa gen pwoblèm avèk sa. Ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Sa pa fè m anyen. M pa gen. Gen moun ki nan bagay pèsekisyon, yo pa gen, you know. Look at, oh my God! Poupe sa m genlè ap bay Aliana l. Genlè se mwen k ap pran l. Oh! Gade yon wòb poupe a gen sou li, guys. Gade yon wòb poupe a gen sou li. Mezanmi, epi m achte tou lè 2 pou 3 dola. Men, m pral fè, li, m achte nenpòt 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Achte 18 poupe pou li. M pral just ranje yo. M ap chache yon kote m ranje yo anndan pou li. Tankou yon koleksyon bagay poupe. M ka achte yon bagay pou, gen bagay pou ka achte ou mete poupe yo menm. M ap achte yon koleksyon pou m mete yo. M ap achte rad pou yo pou m mete yo. M ka menm fè cheve yo, menm mete cheve natirèl nan tèt yo. So, m crazy, m moun fou m ye. Wouyy oh m achte gade sa gen moun nwa m renmen sa anpil m renmen sa anpil m pa tap m wè m pran twòp m pa tap pran non m di oh m di paske li se li nwa paske li se nwa paske ou pa fasil jwenn poupe nwa non nan pèpè e pa fasil non ou jwenn poupe e pa pou di nan pèpè non achte menm ou pa fasil jwenn poupe nwa m di oh gade yon bèl ti poupe nwa m pran gen lòt nwa toujou wi men sa yo nwa. Gen, tankou sa yo. Wouyy! Hashtag besties not bullies. Sa chante, li pale, gad longè cheve nan tèt li. Epi li toutouni. Li toutouni, fò m chache rad, fò m achte rad pou li pou m mete. Ooh, sa bèl. Ariana ap renmen yo. Mezanmi, bagay yo twòp, m pa ka ouvè yo, yo twò piti. Lè m ap lave yo, m ap just ouvè yo. Si m pran tan m ap pede ouvè yo la, m ap fè twòp. Gade, yo, pakèt bèl bagay ki, bagay ti komik movie, wi. W ap wè, l ap konn tout, prèske tout sa m montre l. Gade, wè prensès. L ap konn prèske tout sa m pote pou li la. Epi bag sa, pa bag yo genyen ki se 2 dola, genyen ki se 3 dola. So, yo gen anpil nan yo. Gade yon pakèt jwèt, wi. Apre sa, sa yo se pou ti bòl sa yo. Yeah, m panse m. Yeah, m panse m fini. M panse m fini, wi. M pa kwè m te gen lòt, yeah, m pa kwè m te gen lòt bagay. Kamera rete konsa l fèmen sou mwen, guys. Li rete konsa l fèmen sou mwen. So, yeah, m panse m fini, m pa gen lòt bagay m t achte ankò. Se sa sèlman m te achte. Ok, m pa gen anyen m t achte. Tout sa m t achte yo, m te mete yo bò kote m nan, m te montre nou pye sapen an deja. Ok, so, m te swete nou te enjoy ti videyo an, wè m vin pataje sa m te sot, m vin pataje sa m sot achte nan Pepe avèk nou. So, pa bliye guys, bay videyo a yon like. Epi si nou ta renmen pou m mennen nou al nan Pepe ansanm avèk mwen, m ap mennen nou avè m, ok? So, sa se tout bagay m t achte pou jodi an. Se m renmen yo bèl bagay, gen anpil jwèt la pou Aliana, pou m lave. Ok? Apre de sa, m montre nou kèk ti rad m t achte, kèk bagay m t achte. M te montre nou wòb sa deja. So, m ta swete, lè m mete wòb sa n ap wè, ok? Lè m mete wòb sa n ap wè, m ta swete m mete l, m fè foto ansanm avèk li pou nou. Kòm li sal, m pa vle al mezire l. M pa renmen mezire bagay Pepe yo, so. Yeah! Se te ti videyo sa m te pote pou nou, guys. Enjoy li, ok? So, n ap wè a la pwochèn pou lòt ti videyo. Bye!